Bonjou, bonswa, entènèt. Kijan nou ye? E m espere ke nou byen avèk Jezi. E ou menm ki poko abòne sou chanèl sa, m espere kouri fè sa. Fè sa, ede nou pataje videyo yo, pou videyo kapab rive pi lwen, pou yon pil moun kapab tande videyo sa nou poste a. Videyo sa nou poste jodi a, e li fè apèl avèk politik ayisyen yo, pou nou wè kijan y ap kraze peyi a. M ap di w trè byen, ou menm ki ta renmen yon chanjman pou peyi a, koute nouvèl sa jiska lafen. An nou swiv, an nou kòmanse sa nou wè e sa nou tande. Nou tande kijan e Jean Charles Moïse te anonse nouvèl la, li te di konsa manifestan, nou met manifestan deyò, nou pral kraze, nou pral brize, nou pral e, kijan m te ka di sa, nou pral e dechoukay. Men, bagay la kòmanse pran elan. Bagay la kòmanse rive twò lwen. Bagay la kòmanse dejenere pou pèp ayisyen yo. Pèp ayisyen yo, n ap di nou bagay trè byen. Epi n ap swiv trè byen kijan vwazen nou an, Repiblik Dominikèn, ap trete nou mal, ap pran tout sa yo, tout vye bagay, tout vye imaj, tout vye bagay ki pa sanble avè nou, yo pran nou pou sa nou pa ye. Ansanm pou nou wè kijan y ap fè l la. Ban m di nou yon bagay trè byen. Jean Charles Moïse, ban m di w yon bagay trè byen. Sa m pral di w la, pran san w pou tande sa m pral di w la. Lè nou di pèp la mete deyò pou nou kraze, pou nou brize. Pèp sa ou mete deyò a k ap kraze, k ap brize a, pèp sa nou mete deyò a k ap kraze, k ap brize, èske se peye nou peye moun sa yo pou yo te kapab kraze, brize? Se pa kraze, se pa manifeste y ap manifeste pou bagay chè, pou lavi chè. Se pa manifeste y ap manifeste pou lavi chè. Se pa manifeste y ap manifeste pou gaz ki moute. Se yon kòb ke yo bay moun yo pou yo te kapab manifeste, kraze, brize. Ann pran egzanp, y ap manifeste pou lavi chè. Epi tou, n ap veye ti malere, ti malerèz k ap pase, k ap ba yo kout wòch, k ap ba yo kout boutèy, epi tou nou di n ap manifeste pou lavi chè. Manifeste pou lavi chè a, se al pran gwo zotobre yo, kraze bagay gwo zotobre yo, pran yo, sezi yo, epi nou wè n ap manifeste pou lavi chè. Nou bloke peyi a, anwo pa moute, anba pa desann, malere pa ka manje, n ap bay moun bal anndan lakay yo. Si m ap swiv yon ti pitit lòt jou ki antre nan Repiblik Dominikèn, ki pran resevwa yon katouch Okap. Sa se pou ou menm, Jean Charles Moïse. Ou mete pil gang ou yo, pil vòlò yo ap fè aktyalite Ayiti, ap vòlò, ap fè yon pakèt bagay, ap tire moun. Epi ou tou di konsa w ap manifeste pou lavi chè. Hein? Ou di w ap manifeste pou gaz. Ou di w ap manifeste pou lòt bagay. Hein? Pil vòlò sa yo mete nan lari a k ap fè yon pakèt bagay, k ap touye moun. Pran egzanp ti pitit sa ki Okap. Yon ti pitit m pa menm kwè l ko gen 15 an menm. Aktyèlman la menm nan Repiblik Dominikèn, li vin lopital de Niño. Hein? Èske se gade li anndan lakay li resevwa yon katouch anndan zye l. Katouch la pran l anndan zye, chans pou li l pa mouri, aktyèlman l ap pran swen, kote l ap pran swen kay vwazen. E tandiske nou gen lakay nou, n ap kraze, n ap brize. Sa vle di n ap evandike pou lavi chè, evandike pou lavi chè tiye malere yo. Hein? Kite m di w non. Ban m pale avè w Jean Charles Moïse trè byen. Sa vle di ke lè w pran mikwo a, w ap di konsa n ap bagay nan sesi. Nan tan w te gen sou pouvwa, w t ap gouvène sou pouvwa. Nou te di konsa depi Moïse, depi Jovenel ale, peyi a ap bon. Depi Jovenel ale, sesi ap bon, sesi ap bon. Epi tou menm nou menm ankò, men Jovenel ale, nou retire Jovenel sou pouvwa a. E kounya la ou menm w ap manifeste pou lavi chè. W ap manifeste pou gaz, w ap manifeste pou sesi, w ap manifeste pou sela, se menm nou menm ki kenbe peyi a alotaj. Se menm nou menm ki kenbe peyi a alotaj pou nou di wi, sa a li bon, sa a li bon, sa a li bon. San w pa al di konsa pou w al pran gwo zotobre yo, al atake gwo zotobre yo. E pa ti malerèz yo, ti malere yo pou n pa ta atake. Al atake gwo zotobre yo, atake gwo moun ki gen gwo bagay yo, Boulos, lòt Brant, al atake yo. Poukisa ti malere nan nou vin atake? Hein? Nou vin atake ti malere yo. Kite m di nou yon bagay mesye, kite sispann fè politik tèt mare, sispann fè politik vòlò, sispann fè politik, Sispann fè politik e vye bagay. Al aprann fè politik pou nou te ka fè politik. Aprann fè politik. Nou menm ki la aprann fè politik. Mwen n ap fòkate politik tèt mare, n ap fòkate politik vòlò, n ap fòkate politik gangstè, epi nou di e politik n ap fè. Nou genlè pè tout sa vwazen Repiblik Dominiken bezwen di, se sou nou l di l. Nou pa wont, nou pa gen nen nan figi nou. Sa k nan figi nou se yon boul labou l ye mesye. Sa k nan figi nou an, sa nou gen nan figi nou an, li pa nen, se yon boul labou l ye. Nou pa pran egzanp pou nou wè tout vye bagay se sou do nou yo lage l. E akoz de nou menm, akoz de nou menm vòlò chat mawon Ayiti sa yo, politisyen sa yo, ki fè vwazen an kapab ap repouse nou, ki fè vwazen an kou jounen jodi a, k ap mete pil imigrasyon, k ap mete pil bagay, pil dosye sou nou, pil dosye sou nou, e dosye sou politik yo, gade wè li, kounye a vwazen an bezwen fè politik pa l la, li pa chache mwayen, kijan pou l fè politik pa l la, kounye a se sou nou menm l ap chache pou l evolye politik pa l la. Bann vòlò, bann chat mawon, pou sa nou pa met tèt nou ansanm? Met tèt nou ansanm pou nou ka travay, pou nou te kapab revòlte pou peyi Ayiti. Pou nou kapab revòlte pou peyi Ayiti. Jan peyi a ye a nou kenbe peyi a an otaj la, èske nou wè l bon? Èske nou wè peyi a bon? Gade timoun pa ka al lekòl. Nou menm bann vòlè chat mawon sa yo, nou mete timoun nou lekòl nan peyi etranje, epi tou pitit malerèz la pa ka al lekòl. Pitit malerèz la pa ka al lekòl. E paske nou pa nou, m ap di nou yon bagay trè byen mesye. Imajine nou byen mesye. Kounya la pou timoun yo kounya la mesye, nou gon kate jèn avni, jèn devan nou ki bezwen al lekòl ki pa ka al lekòl, kounya nou bloke peyi a, nou mete peyi a an otaj, kounya adje mesye! Mesye, banm di nou bagay byen, èske se Bondye? Ah ah non mesye, bagay la twò dejenere mesye, lè map gade kounya mesye, ah non, non mesye, bagay la dejenere vre mesye. Bagay la dejenere. Bagay la kòmanse pran lòt dimansyon. Kounye a la, nou toujou kite peyi a an otaj, mete grèv, fè manifestasyon, fè pil bagay, moun ap pran kout bal lakay yo, moun ap pran kout boutèy, pye, moun ap, ah, mesye, non, mesye, an nou fè peyi, an nou fè peyi, bann vòlè chat mawon, an nou fè peyi. An nou fè peyi. Plis moun ki te ka si, plis moun ki ta sou, si ta gen leta vre, moun pou yo ta mare, pou yo ta tire, e Jean Charles Moïse ye wi. Paske se li menm ki leve gè a, se li menm ki leve gè sivil sa a. E li menm ki leve gè sivil la. Kounye a la, nou vin wè, nou vin, ou vin dozado avèk lòt moun ki te asasinen prezidan an. Kounye a la, kò paw la pa tonbe, kounye a la ou vin mete peyi a an otaj. Pa vre? Ou vin mete peyi a an otaj. E sa l ye? Sa vle di ke, sa vle di ke moun ki leve gè a la, gè sivil sa, yon gè sivil m wè l ye, moun ki leve gè sivil la, se Jean Charles Moïse ye. E pa lòt moun. Gè a, e pa lòt moun ki leve l, se Jean Charles Moïse li rele. Si n ap etidye bagay la byen, n ap wè, se Jean Charles Moïse ki leve gè a. Si w te di, bon, pèp la, n ap manifeste, n ap manifeste pou bon, n ap manifeste san vyolans, ou mete manifestasyon k ap gen vyolans ladan l, moun ap mouri, machin pa ka sikile, moto pa ka sikile, ou ta anvi sòti, ou pa ka sòti, epi tou mete manifestasyon. Hein! Ban m di w bagay trè byen. Fè bagay la demen si Dye vle pou yo di wi. Kounye a, kite m di w bagay trè byen. Kounye a, ou bezwen al prezidan nan peyi a. Ou bezwen al prezidan nan peyi a, nan peyi Ayiti. Kiyès ki pral vote w? Ebyen, moun ki al vote w la, se pi mal pase w wi. Moun ki al vote w la, kòm pèp ayisyen depi yo grangou, yo vote nenpòt moun pou ti kal manje, yo vote menm pou 100 goud, pou 200 goud. Sa vle di ke la, jan ou mete manifestasyon, ou mete peyi a an otaj la, ou kraze peyi sa la konsa la, w ap fè bagay ki, w ap fè pil vye bagay sa yo, pil vye vyolans sa yo, kounye a la, ou vle pou al poste kandida Ayiti pou jwenn moun ki vote w. Ebyen, moun ki vote w yo, yo pi mal pase w. Moun ki vote w yo pi mal pase w, Jean Charles Moïse. Moun ki vote w yo pi mal pase w. Sa vle di, moun ki vote w yo vòlò chat mare, bandi parèy ou yo ye ki vote w. Si w al poze kandida ou bon, sa vle di ke moun ki vote, sa vle di ke, sa vle di ke moun ki vote w yo vòlò chat mawon parèy ou yo ye. Sa vle di ke jan peyi a ye la, w al mete peyi a an otaj la, sa vle di ke ou bloke peyi a, ou anonse peyi a, ou anonse yon bagay, ou anonse 3 jou, men kounye a la men nou nan konbyen semèn, peyi a pa janm ka an stop pou l travay. Sa vle di ou bloke travay tout moun, e ti malere sa, e ti malerèz sa yo ki lakay yo ki pa ka fè anyen, ki pa ka jwenn manje pou yo manje. Kote w ba manje? Ou menm ou bon, ou gen lajan, lajan gouvènman nan men w, lajan peyi a nan men w, w ap jwenn lajan pou manje, pou voye ba fanmi w aletranje, pou ka nouri tèt ou, e men e moun sa yo ki pa ka jwenn manje a menm, kote y ap jwenn li? Si e pa lari a pou yo pran, pou yo kapab jwenn manje, pou yo kapab vann sa y ap vann nan, pou yo jwenn manje pou yo manje, kote y ap jwenn lajan pou yo manje? Kote y ap jwenn li? Di m kote y ap jwenn li. Vòlò chat mawon, kote y ap jwenn li? Kite m di w bagay trè byen. Sispann Mete peyi a an otaj, mesye. Sispann peze souse, ti bagay krèm peze souse sa, mesye. Sispann. Fini l non, mesye. Li lè li tan pou peyi a delivre. Li lè li tan pou peyi a jwenn jistis li, mesye. Li lè li tan pou peyi a kapab kenbe, kenbe. Pou nou kapab fè on peyi. Li lè li tan pou peyi a kapab bon, pou peyi a, pou nou tout moun ki aletranje, moun ki lòt peyi, lòt bò dlo kapab antre nan peyi a, vin envesti nan peyi a. Men jan nou mete peyi a ye la a, èske nou wè ap gon moun kapab antre? Èske nou wè, li lè li tan pou nou kapab fè vwazen an pa ap imilye nou? Nou pè tout sa nou fè. Vwazen an, li kouri mete l deyò, li kouri lage videyo, li kouri lage foto de nou. Li pa janm pale san l pa lonmen non nou. Li pa janm pale pou l pa site non nou. Paske li nou wè sa n ap fè, n ap fè yon bagay vakabon, n ap fè yon bagay voksal. M p ap pale jodi a, m p ap pale a lòt moun, m ap pale avèk Moïse Jean Charles espesyalman. Moïse, m ap pale avè w men espesyalman. Fè videyo sa mache pou l kapab rive jwenn Moïse. Vakabon k ap mache. Fè videyo sa pou l kapab jwenn li. E lè l jwenn li, l ap moute pou l fè, l ap al analize sa m di yo, si l pa bon, epi pou l kapab kanpe grimas li mete a, pou l kapab kanpe, pou l kapab bay peyi a yon ti chans, pou l kapab bay pèp la yon ti chans. E kòb ou bay, e kòb yo bay ki fè pèp la pran lari ap manifeste, ap fè pil pil radòt, pil sesi, pil sela. E pa bon moun ki nan lari a non. Se vakabon ki nan lari a, vakabon, de vakabon, de bandi ki nan lari a. E pa bon moun, bon moun nan chita lakay yo wi. Yo lakay yo. Yo pa pran lari. Yo lakay yo pa pran lari. Bon moun pa ka pran la, pa ka al nan bagay voksal sa, al nan bagay dechoukay, al nan bagay voye wòch, tire katouch, fè pil bagay sa nan lari a, yon moun pa ka fè l. E vakabon, e vakabon, vakabon ki nan bagay sa yo, sanzavèk ladann. Sa vle di depi yo ba yo lajan pou yo bwè kleren, yo ba yo lajan pou yo fime. Y al ladann. On bon moun, ou panse on bon moun ka ka ladann? Fè videyo sa mache. Ou menm ki poko abòne, abòne. Fè sa. Epi tou, pi devan n ap gen plis videyo. Nou poko fin pale, nou gen pou n retounen sou lòt politisyen yo. Nou gen pou n retounen sou yo. Touswit, n ap retounen.